Nan dat ki 8 me 2023 a, nou pral li pou ou yon lèt tou louvri ke Komite Santral Dezyèm Endepandans lan voye bay Mouche Izo, chèf gang 5 segond lan ki gen vrè non li Johnson André. Tanpri, fè ti mesaj sa vanse pou nou pou l ka rive nan zòrèy Izo. Pou sove lavi inosan, pou sekirite ak avni nasyon nou an, li ta enpòtan pou chèf Izo tande mesaj sa. Nan non tout nasyon ayisyèn nan ak nan non Komite Santral Dezyèm Endepandans lan, nou remèsye w deja pou pataj la. Lizaj, Mesye Izo, nou p ap pase pa wout pa bwa pou nou di w sa nou vin di w la. Men kòman nou menm, nan Komite Santral la, nou konprann bagay la. Zak ke w ap komèt nan sosyete a p ap mennen w lòt kote ke nan simityè. Aprè tou, ou granmoun. Ou mouri mò pito. E piske se lanmò ou chwazi, nou vin prezante w 3 fason ke w ka mouri. 3 tip de lanmò ke w ka chwazi. Fè anpil atansyon ak pawòl nou pral di w yo. Premyèman, ou ka kontinye menm jan w ap vanse a. Touye inosan. Jan ke w pwomèt ke w vle fè ak mouvman zam pale a. Men konnen byen, pèp la ap rive sou ou, yon jou pou chasè, yon jou pou jibye. Si se pa jodi, se demen. W ap mouri yon mò vyolan, pèp la ka menm rache w tou vivan. Sa a se si se pa yon grenn bal zam lapolis oubyen yon zam youn nan akolit ou yo ki touye w avan. W ap mouri lèd, w ap mouri mal. Yon lanmò brital kou chen se opsyon nimewo 1 ke ou genyen. Dezyèm posiblite a, ou ka koupe fache radikalman ak latèrè w ap kreye nan peyi a chak jou pi plis. Sa vle di depoze zam yo. Al pote tèt ou bay lapolis. Nan ka sa a, w ap toujou mouri. Men ou ka pa mouri toutswit. Nan ka sa a, lavi w p ap sèvi a anyen nonplis. Sèlman destriksyon. P ap gen okenn redanmsyon posib pou ou. Kenn chans pou w lave tèt ou douvan lèzòm, nonplis tou douvan Granmèt la. Men omwens, ou p ap mouri mò vyolan. Se sèl rekonfò w ka jwenn, yon lanmò san gwo bwi, nan lawont, nan lamizè, nan penitansye nasyonal. Sa a se chwa lanmò nimewo 2 ke w genyen. Twazyèm posiblite a, ou kapab piblikman di nou kiyès ki mèt ou. Yon chans ke akolit ou, Ti Makak, te rate. Tankou jan Ti Makak te di nou nan mesaj li te voye jou l te mouri a, gang yo te sipoze tounen zam yo kont moun ki te ba yo zam sa yo. Piske de tout fason y ap mouri. Ak yon lanmò konsa, omwen, ou pa t ap rantre nan listwa kòm yon senp chèf kriminèl ke yo te enstrimantalize kont enterè mas defavorize a. Ou pa t ap mouri kòm yon chen, ni nan lawont nan penitansye. De preferans, ou t ap rantre nan listwa kòm yon jèn ki vin transfòme l, ki vin konteste fòm denstrimantalizasyon sa a, epi ki atake moun ki t ap soulve l kont pwòp tèt li a ak pwòp tèt moun ki sanble avèk li. E se sou chimen sa a li jwenn lanmò li. Sa a se twazyèm opsyon lanmò w genyen. Se petèt pi bèl lanmò ou te ka chwazi, yon lanmò sou chimen redanmsyon. Paske li klè pou nou, Izo, pa gen kenn senaryo posib kote w ap soti vivan nan istwa sa a. Kout ke kout, bagay yo ap mal fini pou ou. Kat la koumanse rebwase, fwa sa a se popilasyon an k ap genyen jwèt la. E jan pèp la ap vanse la a, nou pa rete kwè reprezay ou pwomèt yo kapab fè yo pè ankò. Pèp la p ap kontinye tolere ensekirite a. Nonplis tou, pèp la p ap kontinye tolere politisyen k ap alimante w yo. Dayè patwon yo konnen sa pi byen pase nou. Y ap kite w mouri pou kont ou. Izo, si w pa wè sa jiskaprezan, ta sanble ou pa konprann anyen. Osinon, tout bon sans, entèlijans ou ak sansiblite moun lakay ou ta disparèt nèt al kole. Kidonk, balon an nan pye w. Mouri kòm chèf kanibal, osinon sòti nan pwosesis kanibalizasyon an avan w travèse. Paske kout ke kout w ap travèse. Kout ke kout w ap peye pou krim ou yo. M garanti w sa. Kòm nou sipoze w konnen l deja, lanmò w p ap yon fatalite. Nou p ap kriye pou ou nonplis tou nou p ap priye pou nanm ou. Yon lòt repiblik gen pou parèt nan yon tan ki pa twò lwen. Nan nouvo repiblik sa a, p ap gen plas pou ou. P ap gen plas pou okenn chèf gang, kit yo ak vès, kit yo ak sapat. Kidonk, fè chwa w pito. Nou swete w chwazi byen. Mèsi pou ekout la. Nan Desalin nou kwè. Tèt ansanm, se sous fòs la.